sa n te swete. Jolektil chanpyon. Jolektil chanpyon. Nou ap gade fanatik yo. Fanatik yo koumanse anraje. Chanpay k ap koule. Chanpay k ap koule. La, nou ka gade plezi a. N ap gade. Nou pa konnen. Nou pa ka jwenn dirijan nou yo. Nou pa kapab. Nou pa konnen si n ap gen posiblite. Nou pa konnen nou gen yon dirijan Vyolèt ki la. Nou pa konnen kòman n kapab eksprime kontantman n antanke Ayisyen ki la, ki vin sipòte match foutbòl la. Antanke yon dirijan, kòman w santi w pa rapò avèk 3 Vyolèt nan match foutbòl sa a? Bon, m pa bezwen di w kijan m santi m. Dayè ou konn kijan n ye deja, ok? Sa fè lontan Vyolèt pa fè sa. Ok, nou menm nou vin leve defi a. Se kon yon pwomosyon n fè l, nou menm nou di fò n fè l. Kèlkeswa jan n te ye a, nou di ekip sa a, fò n kwaze avè l, nou te mande n kwaze avè l, nou kwaze avè l, nou di n ap genyen, nou genyen. Malgre ou wè tout difikilte nou genyen, nou genyen kanmenm. E nou t ap gade tou, te gen yon fay aprè katon wouj lan. E nou pa konnen ki taktik antrenè a te itilize pou pèmèt ekip Vyolèt la te bare. Èske se sa ki pèmèt nou te konfyan tou ki fè Vyolèt genyen kounye a? Bon, pa bliye ke se foutbòl, nou te atann a sa, nou travay sou sa. Paske nou gade yo, nou toujou pretann a sa paske gen nan foutbòl la. Paske nou di kèlkeswa sa k rive a, nou aranje final la selon ke jan ekip la ye a. Nou di kit nou pran katon, nou pa katon, nou travay. Tout sa ou wè sou teren an, nou travay.